Salut, salut, kòman nou ye? Non pa m se Martine Pierre. Se toujou yon plezi pou mwen rankontre ansanm avèk nou sou chanèl YouTube mwen an. M ap di mèsi ansanm avèk tout abòne mwen yo, tout ansyen, tout nouvo abòne mwen yo. M ap di yo mèsi, mèsi anpil paske nou fè m konfyans, nou rete sou chanèl la. Ou menm tou k ap gade videyo an pou la premyè fwa ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap mande w silvouplè abòne ansanm avèk chanèl nou an. Si w pa konn kòman pou w abòne, w ap gade anba videyo a, w ap wè yon kote ki ekri s'abonner, w ap jis klike sou ti kote an wouj lan ki ekri s'abonner, epi apre sa y ap ba w yon klòch, w ap klike sou klòch lan, epi ou deja abòne ansanm avèk chanèl la. Jodi a, kisa nou vin fè? Nou pa vini, nou pa pote konsèy jodi a, men nou vini pou nou reponn avèk yon tag ke Love Afro bay Ocius kreye. Nou vini pou nou reponn ansanm avèk tag lan. Se pa paske yo tag nou, men Love Afro te di tout moun kapab reponn ansanm avèk tag lan pou li kapab konnen kèk moun enpe, epi m deside pou mwen reponn ansanm avèk tag lan. N ap kòmanse ansanm avèk tag lan, men jis avan, fò m di nou tou m ap tag 3 moun. M espere nou gade videyo an jiska lafen pou nou kapab konnen ki moun ke m ap tag. M ap tag moun sa yo nan mitan videyo a, nan fen videyo a. Gade videyo a jiska lafen pou nou ka konnen kiyès mwen tag e mwen swete ke nou reponn ansanm avèk tag mwen an. N ap ale pou kesyon 1. Kisa kesyon 1 an di? Èske w dòmi ak pòt ou fèmen? Wi, mwen dòmi avèk pòt mwen fèmen paske mwen menm mwen se yon moun ki fenyan anpil, on ne peut plus. Mwen fenyan, wè mwen tèlman fenyan, depi m te gentan anndan l, te mèt te 9 è, 8 è di swa, depi m te gentan anndan pòt mwen fèmen, m pa tande yon ti bri deyò a, se pa mwen menm k ap sòti, pipi te mèt t ap tiye m, se pa mwen k ap sòti, donk pou m ta swa m al pipi oubyen pou m al pran yon bagay. M toujou dòmi avèk pòt mwen fèmen. Dezyèm nan, èske w konn pran bagay yo mete nan otèl yo? Wi, mwen konn pran ti savonèt yo. Depi m al nan otèl, yo mete ti savonèt yo, se pou mwen l ye. Lè m prale, m pase, m pran ti savonèt mwen, m ale avè l. Gen de pafwa menm, m konn menm pran papye yo, m ale avè yo. Wi, mwen konn fè sa. Kesyon 3, Èske w souri nan tout foto w? Wi, m se yon moun ki tèlman renmen souri, tout foto m fè, m toujou souri. W ap wè li trè rare pou m ta fè yon foto pou mwen pa souri ladan l. Li trè difisil. Lè m ap fè foto manman m la, manman m konn di, poko, si w fè foto sa w pa souri, foto sa pa bèl, m di non. M wè l pa bèl lè m pa souri ladan l. M ap tag Katy and Widy nan videyo sa. Katy and Widy mwen tag nou, m ap gade pou m wè si nou konn gade videyo m yo menm jan mwen menm mwen toujou pran tan pou m gade videyo nou yo e kòmante anba videyo nou yo. N ap prale pou katriyèm kesyon. Ki dènye fwa ou ekri yon lèt alamen? Dènye fwa m ekri yon lèt alamen, m kwè se te swa 2011 oubyen 2012. Lè sa mwen te apral, m te apral depoze yon CV nan Sogebank, epi yo te mande fòk ou akonpanye CV a ansanm avèk yon lèt demande d'emploi, men se alamen pou ekri lèt lan, epi mwen te ekri yon lèt alamen pou mwen te akonpanye CV an. Se depi lè sa mwen ekri yon lèt alamen. Aprè sa, m pa janm ekri lèt alamen ankò. M ap tag Rebe and Faby. Rebe and Faby, mwen tag nou. Mwen espere ke nou reponn avèk tag mwen an. M ap wè si nou konn gade videyo menm jan avèk nou. Menm jan mwen menm mwen konn gade videyo nou yo. N ap ale pou senkyèm kesyon. Ou renmen chante lè w nan douch ou pa? Non, mwen pa renmen chante nan douch. Men, j'adore chanter. Mwen renmen chante anpil, anpil, anpil. E mwen renmen tande m k ap chante. Mwen santi m konn chante. Mwen renmen chante, men pa kont mwen pa renmen chante lè mwen nan douch. Sizyèm kesyon, èske ou konn vòlè paran w? M ap tag Gaby's Family nan tag sa a, m ap tag Gaby's Family. Si ou poko abòne ansanm avèk 3 moun sa yo ke m tag lan, m ap mande w pou w al abòne ansanm avèk chanèl yo a, ou p ap regrèt al abòne ansanm avèk chanèl yo a. Wi. Non, mwen pa konn vòlè paran m. Mwen menm avèk manman m, nou viv tankou sè. Li gen sèl mwen menm kòm pitit fi. Li gen nou kat, men se sèl mwen menm kòm pitit fi. Nou alèz, nou viv tankou sè, zanmi. Li fè m konfyans. Mwen pa vyole konfyans li, mwen pa konn pran afè l. Mwen toujou respekte sa ki pa pou mwen. E si m bezwen yon bagay, m bezwen yon 50 goud, li genyen l, m mande li, l ap ban mwen l. Mwen pa konn pran bagay manman m. Mèsi, se tout kesyon sa yo ke mwen te gen pou m te reponn nan tag ke Love Afro kreye. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl Love Afro a, n ap mande w pou pase ale abòne ansanm avèk chanèl Love Afro. Epi Katy and Rudy ke m tag, Rebe and Faby, Gaby's Family, m ap tann repons nou ansanm avèk tag mwen yan. Ciao ciao, à la prochaine pou yon lòt videyo. Se te zanmi w Martine. Bye!